Bonswa, bonswa, ou menm ki sou Masanbi, kòman nou ye? E ou sou chanèl kote nou pral pale de viza Panama. E Beliz la la ki desann, Beliz la pa konnen pa gen viza men Beliz la la tout yè moun, tout samdi a la moun ap pull up. E randevou Mestik, ap gen randevou pou anbasad Mestik la demen si Dye ve sou sit la. E moun ki vle pran viza Mestik, ou ka fè sa yo. Tòtola pou le 16, Bermunda 16, tout 16, lendi 16, tout moun sa yo, moun ki gen dosye lan zòn sa yo, y ap ekipere. Mesye, gade yon travay Fondasyon Masanbi ap fè, mesye. Sa n ap gad la, se pa ti bagay k ap gad la. Tankou yon zanmi ki te mande, li mande yon lòt zanmi parèy li, li di zanmi an, ou kwè travay sa yo se Fondasyon Masanbi ka fè yo, jan lajan, jan bagay yo chè Ayiti. Men non. Moun ki bezwen wè la, w ap gad imaj sou radyo Masanbi, sou chanèl sa. Si w bezwen gen son bòs yo k ap pale, k ap travay, ebyen a janbe sou chanèl Fondasyon Masanbi. Pa egzanp la, nou gen videyo w ap wè mete travay nou Jakmèl, travay nou nan Jeremi, travay nou nan Mowon. Konsa w ap ka rive. La a se nan Mowon ke n ap fè yon inwa kote pou timoun pise bagay sa yo. Sa se sa k Masanbi a. Nou menm lè nou rive yon kote e nou kale kò nou kote raketè yo, raketè ap taye banda la. Pou Panama, raketè yo te kòmanse mande 1500 dola, 1200 dola, anben, viza Panama desann plat nan men raketè yo. Kounye a se yon 200 dola, yo di a, tcheke yon 200 dola, a, nou pa gen tan. Gen moun ki rele la mande, o, kòman ka fè regle m pou Panama? Nou pa gen tan bay sa. Raketè yo pa gen tan pou Panama kounye a. Sou tout nèg nèt, se yon sèl kote yo fikse la, se Etazini pou y al fè logo lajan. Ebyen, nou menm ki renmen Ozanti, nou menm ki ta renmen rantre toujou rantre Mestik, nou menm ki ta toujou rantre vin Ozanti, rantre Beliz, li vin pi fasil pou nou. Paske sistèm nan te anba men raketè sa yo. Kounye a la, ou menm ki bezwen ranje dosye w pou Tòtola, pou Sen Vensan, pou Sent Kit and Nevis, m pa di w al bay nèg kòb non. Regle bagay ou sou online, cheri. Moute sou sit yo online, ant moute sou Facebook, oubyen sou YouTube, oubyen sou Google, pran enfòmasyon yo, epi ale sou Google la, ant tape E-Visa Antigua and Barbuda. W ap wè sit ofisyèl la, ranpli sou li. E-Visa Saint Kitts and Nevis. Imigrasyon Tòtola, ranpli la yo. Bèmounda, ranpli la yo. Sen Vensan and Grenadin, ranpli nan zòn sa yo. Sent Lousi, kòmanse met dosye w atè. Beliz se sèl kote la a ou pa bezwen viza pou al ladan l. Men se viza tranzit la k pwoblèm nan. Men ni Sendomeng, ni Ayiti, raketè yo plwaye afè yo, yo di Panama, nou pa ka, nou pa, nou pèdi kontwòl. Panama la a, devan pòt Panama oubyen bagay sa a la, si yon nèg ap parèt la, se ti nèg atè plat nèt. Tout gwo raketè te gen kontak anndan an, ki te achte konsila yo, te achte sekirite yo. W ap gade menm sekirite Panama a, nan konsila Panama Petyonvil la, l ap vann viza. L ap vann randevou 7 a 800 dola, 1000 dola tou. Konprann? E fò yon bèl fanm wi pou vin kote l pou l ba l pou yon 500 dola, 700 dola. Ebyen kounye a la, djòb nèg sa yo fini. Pase kounye a la, raketè yo vire tèt yo. Van an vire! Van an vire, nou menm ti malere, ti malerèz yo, bagay yo toujou vin pi fasil pou nou. Paske kote nèg yo lage, sa k te anba grif malfini an, anba grif èg la, li lage l, anbyen kounye a la nou jwenn fasil. W ap jwenn tout biyè yo. Nèg yo te achte tout biyè nèt. Nèg yo òdè biyè yo, plizyè non òdè yo. Lè w moute sou sistèm Copa ou pa ka jwenn biyè. Gen moun ki gen viza nan men yo pa ka jwenn biyè non. Gen viza ni Panama nan men yo pa ka jwenn biyè non. Tout full. Ebyen, kounye a la a, lè w antre sou sistèm Copa a la a, ou kòmanse jwenn biyè yo kòmanse ap trennen atè. Menm jan pa avan. Kantite moun ki t ap òdè viza yo, kantite moun, chif moun ki t ap òdè viza yo, sa pa fèt ankò. Kounye a la, li vin pi posib pou ou. Se kounye a la a, Ou ka depanse 1500 a 1700 dola pou Beliz plat. Si w ap regle afè w a tèt pa w wi. 1500, 1700 ou gen Beliz plat nan men w la. Ou gen yon bout viza nan men w, si se Ayiti, Panama, yon viza tranzit, si se Ayiti, 60 dola. Si se Repiblik Dominikèn, 90 dola. Floup, ou gen bout viza a nan men w, oke cheri. W ap peze w, w ap fè 4 fyèv jòn ou, si se Ayiti, 6000 goud. Si se Sendomeng, gratis, ou peze, ou fè 4 fyèv jòn ou. Apre sa, w achte biyè w. Si se Ayiti, l ap pi chè. Pou al pase pa Jamayik, pou antre pa Panama, l ap pi chè. Men si se pa Sendomeng, l ap mwens kòb. W achte biyè w nan Copa la a, pap pap. W achte biyè w nan Copa w, pap pap. Ou Beliz. E lè w rive Beliz, si w ta vle chita pou gen work permit ou, pou travay, paske pa gen kote yo sou latè w pa ka travay. E sèl Ayiti kon savann. Konprann? Se yon Ayiti kon savann. Bon, gen anpe jèn la, lè y ap fè m pale nan fondasyon an, lè yo pa vle travay byen, bagay sa bay pwoblèm. Lè m met nèg sa yo kanpe yo, mezanmi, rèl! Nèg la pran nenpòt 5, 10 moun pou vin pale avè bòs la, monchè, pa kanpe l bagay sa, konprann? Pa gen travay Ayiti. Konprann? Sa se Ekodak n ap gad la nan Jakmèl. Al gad Jakmèl sa Masanbi fè. Ebyen, ou vin gen plis opòtinite. Tanto la la, ou gen 1800, 2000 dola nan men w, ou gen twòp kòb pou fè viza pou vin Tanto la. Viza pou tout pwosesis viza yo, tout bagay nèt ka koute w 1100 dola. Tout pwosesis nèt. Apre w achte yon bout biyè Ayiti pou Senmaten, Senmaten pou Panama, pou Tòtola. 2000 dola twòp kòb pou vin Tòtola. Konprann? 2000 dola ameriken twòp kòb pou vin Tòtola. La a, li lè li menm pou nou regle afè nou pou tèt nou. Lè w pran bout Sen Vensan and Grenadin, si w fè aplikasyon Sen Vensan and Grenadin nan online, yo voye l ba ou. Ou gen viza Repiblik Dominikèn. Si w pa gen viza Repiblik Dominikèn, l ap pi chè. Men si w gen viza Sendomeng, 1500, 1300 dola twòp kòb pou vin Sen Vensan. E lè w Sen Vensan, ou konnen yon pakèt pòt ki ouvè. Sent Lousi, menm batay la. Ou ka apply online, ou ka order on, ou ka fè tout aplikasyon online. Konprann? Ebyen, se konsa nou ka jwenn chans nou. Kote raketè sa yo ba nou chans nou yo. Mwen di nou pa sispann pataje chanèl Masanbi a. Mwen gen yon chanèl Masanbi, chanèl Fondasyon Masanbi a. Mezanmi, ban m love la non sou Fondasyon Masanbi. Lè w rive sou YouTube, make travay nou nan Jeremi. Ou mèt ekri l an kreyòl. Travay nou nan Jeremi. Epi w ap wè logo 2 timoun yo avèk bagay lekòl la parèt devan l, w ap tou di sa, en, sa se Masanbi. Ou klike sou li. Abòne, like, fè kòmantè, pataje l, fè de twa zanmi w abòne, fè de twa zanmi w abòne. E se konsa.